pale. M pa envante li. M pa envante li. Dam misyonè, kote dam misyonè legliz la? Alelouya. Leve men w anlè. Kriye o non de Jezi. Apati de moman sa, tout espri lenglensou, pase san, Èzili, Èzili 7 kout kouto. Dezòmè, ou pa ka pran pitit sa. Ou pa ka bwè pitit sa. O non de Jezi, mwen deklare ou anatèm. Ou anatèm. Leve de men w anlè. Ou manke entèlijan. M rele w ou pa vini. Men li menm li entèlijan. Leve men w anlè. Di m kounye a menm, mwen deklare. Dam misyonè, deklare pawòl sou mwen tou. Deklare sou mwen. Deklare, deklare pandan men yo anlè a, pandan yo la. Se pou yo pouse timoun sa tankou yon ze. M deklare kounye a menm, tout pwojè lanmò k fèt sou lavi l, m deklare non sèlman timoun nan ap viv, li ap viv. Paske gen pwojè k fèt sou lavi l. Pou yo fin fè timoun nan pou yo mouri pou timoun nan viv. Men m deklare w ap viv, pitit ou ap viv pou l rakonte byenfè. Leve men w anlè. Di Seyè! Mèsi, mèsi. Amen. Amen. Leve men w legliz mwen ta, leve men, leve men. Leve de men w legliz la. Di Seyè! A midi sa, pandan solèy la ap briye a, di Seyè, se konsa, tout ènmi ki kanpe sou wout mwen pou m pa anyen, di Letènèl, mete dife sou yo! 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 Leve de men w. Yo fè m konprann ke lè gen yon anperè nan yon zòn, sa vle di se li k dirije zòn nan. Sa vle di chak zòn gen yon òm fò. Sa sa vle di? Chak zòn gen yon nèg k ap dirije l de manyè demonyak, satanik. Donk gen yon tèm wi. Donk zòn sa se li ki gen kontwòl li. E m ap di sa sou pawòl sa ki di, tout kote ke n pile, Bondye ba nou kòm eri. Piske gen moun Bondye nan zòn nan, se nou pou domi. Leve men w anlè, di mwen domine 3 fwa. Dezyèm fwa pi fò. Twazyèm fwa pi fò. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè. Di mwen domine 3 fwa. Twa, amèn. Twazyèm fwa pi fò. M santi w di sa twò fèb. Ou di sa twò fò. Leve de men w anlè. Di mwen domine 3 fwa. Ayayay. Ayayay. Bon, m mande kounya menm. De manyè literal, yo di lè w mete yon rad, lè w lave yon rad, ou mete l nan solèy, rad la sèch. M mande kounya, kèlkeswa nèg ki gen priyè nan pòch, priyè nan mouchwa, priyè nan tèt, m mande se pou solèy sa, se pou l sèch tou, se pou priyè ki te nan tèt efase, se pou priyè ki te nan pòch efase, se pou priyè ki te nan mouchwa efase, se pou priyè ki te fèt nan zòn sa disparèt, se pou zòn sa libere, se pou levanjil preche, se pou jèn gason restore, se pou jèn gason amèn restore, se pou jèn fi restore. Hey! Leve men w di mwen libere! Leve de men w anlè, di o non de Jezi, tout òm fò, tout òm fò ki nan zòn nan, apati de moman sa, mwen pran otorite m dan le non de Jezi. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Yeah! A midi sa, nou degrade w. Nou redwi w. Yeah! Ou pèdi batay. Frape mwen, ou pèdi batay. Leve de men w anlè pou fanmi w, pou pitit ou. M mande ke syèl la fè yon kouvèti sou lavi w. Pandan moman de jèn sa, jèn gason, jèn fi ki nan espas la, ki vin lapriyè. Jenès legliz la, dam legliz la. M mande se pou syèl la fè yon kouvèti sou lavi w. A ou manke entèlijan, ou pa resevwa l. Bon, m mande se pou Bondye fè yon kouvèti sou lavi w. Sou lavi manman m. Sou lavi papa m. Se pou Bondye fè yon kouvèti. Leve men w. Leve de men w. Ou pral touche tout kò w. Ou pral aplike le sang de Jésus nan tout kò w. Kòmanse 3, 4. Le sang de Jésus. Manyen tout kò w, manyen tout kò w, manyen tout kò w, manyen tout kò w. Yo di le sang de Jésus ki kapasite pou l efase tout peche, tout ak kondanasyon. Manyen tout kò w. Touche pou pitit ou, ou menm ki gen moun laba, ou menm ki laba, k ap swiv nou. Gade manyen tout kò w, kote w ye a, manyen kò w, kriye le sang de Jésus. Le.